Gon pakèt nèg k ap voye menas ban mwen, k ap fè m menas. K ap fè m menas, k ap di ke Telor te mouri, se rantre nan bagay. Yo fè m menas Gwo Mòn, yo fè m menas Gonayiv, yo fè m menas isit, yo fè m menas sou telefòn, ki di m Telor te mouri, se rantre nan twòp bagay ki pa gade l. Yo di m ke mwen menm, m ap vini. Yo fè m menm Etazini, gen kote, nan New York, yo gen anpil konbinezon, gen bagay yo pa di, men gen bagay ki rive jwenn mwen. M ap di nou sa ankò, m di plizyè sa deja. Ou pa tande kòman Telor Joseph te rele? Li rele Telor Joseph. C'est son nom. Li pa enkane nan mwen. Dayè, se kontanporen m li ye. Nou te konn preche ansanm, nou te konn fè misyon ansanm. Pou vous dire que cela. M te konn ap anseye, m te konn tande mesaj li, m te konn chita l ap preche, m ap tande mesaj li, li te konn chita, l ap tande ansèyman m. La vie de l'évangile pèmèt ke nan dènye faz, li fè wout pa li, mwen m fè wout pa m, men pa sa m te swete. E m sonje ni Daniel, tout ansyen moun k ap tande m, ni Daniel Jean Baptiste, ni Telor, pastè Amel Lafleur, lòske m pa t ko pastè, m te di yo sa, m di mesye pou jan teren an frajil, ann preche yon sèl levanjil, paske yo ka manje nou. E pa nouvèl m te voye bay, non. M di, ann preche yon sèl levanjil, si yon moun pa vle wè nou, i tou pa vle wè m. Si yon moun pa vle wè m, i tou pa vle wè w. Bon, rive nan wout, gen yon pakèt lòt rezon. Donk, chak nèg fè wout pa yo, mwen, m ret nan kwen pa m. Ki fè w wè, gen ki disparèt. Men, si se pa t sa, lè konsa nou te ka tranble teren ak levanjil. Nou te ka tranble teren an. Sa k fè yon nèg wè pastè Amel? Paske w wè se mwen ki kanpe. Men m regrèt sa pou nou. Kèlkeswa, ou te mèt gen zam, ou te mèt gen misil nan men w. M ap di w, m kanpe sou do Jezi, zafè w ak misil ou a, sa pa gade m. M ap preche levanjil, m ap anseye pou m ba w levanjil la nan figi w. Bon, m di w misil, depi w wè m di w misil, m pa bezwen pale w de lòt zam. Nou genlè pa tande, e sou Jezi, e sou Jezi m kanpe wi. Nou genlè pa tande, e sou Jezi m kanpe wi. Mwen aprann, m ap tou di sa, sa vin nan tèt mwen. Mwen aprann nan semèn nan, gon motosiklèt ki vin devan an, avèk yon dye ki dèyè l. Motosiklèt, yo desann, yo pran foto m devan legliz la. Gade, pa fè sa. E nou te obsève, nou gentan obsève w byen, tande. Pran foto m sou devan legliz la la, pa fè sa. M ap voye w kote pou jwenn mwen byen. Al sou YouTube. W ap jwenn foto an abondans. W ap jwenn tout koulè. W ap jwenn tout dimansyon. Sa w fè a la, se gaspiyay li ye. Gaspiyay de tan. Tan pèdi. Ale sou Facebook, ale sou YouTube, w ap jwenn bon foto de tout koulè. W ap jwenn men nan pòch, kote m ap fè postè m sou dyab. W ap jwenn mwen de men anlè. W ap jwenn mwen sou de jenou. E m ap di nou yon bagay. M kwè m te jwenn panse sa a, yon moun ki te voye l ban mwen. E pa panse m li ye. Celui qui s'agenouille devant Dieu. Aprann sa, tande. Celui qui s'agenouille devant Dieu. se tenir devan nenpòt ki e devan nenpòt kèl sitiyasyon. M pa konn si gen de pastè k ap pè nan peyi a. E jou m ta tande yon pastè pòte twat ou pè, m ap deja konnen m ap trete w sevè. Sa k pou fè w pè a? Remèt mwen kat mwen. Pati al Sendomeng. Al Chili, al Brezil. Pa gen moun pè a. E tout kretyen pòte twat, depi w gen kat legliz nan men w, ou gen kat manm pòte twat nan men w, ou pa gen dwa pè anyen. M ban nou kòman pou n mennen batay devan nenpòt ki. Fè espò senpleman. A pou kaponnen nou la. M t ap renmen w byen sezi. Donk, e moun yo pa vle, yo pa vle lalimyè, paske limyè levanjil la twòp, l ap klere w, l ap montre w eta w, e nou pa vle moun wè eta nou, nou oblije rayi levanjil. Poukisa moun nan refize yon bib pou l al nan yon dlo santi? Poukisa moun nan refize yon bib pou l met yon rad, yon ti souvètman, yon ti jile zaka sou li ki fè nenpòt 7 jou sou li? Alò, menm si w wè moun nan entèlektyèl, mesye, nou malpwòp. E si n t ap pale toujou, nou t ap di nou sangwen. Amèn. Amèn. Poukisa moun nan oblije fè yon pakèt vye konminezon, dòmi a koulèv, vye bwè dlo, monte desann, vye fèy, pandan ke ou di le nom de Jésus. Ou di au nom, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Bon, m ta renmen w sezi. Mwen, yo rale zam. Tout, an plizyè fwa yo rale zam sou fidèl mwen. Li pa gen pwen, li pa gen ti bagay pwen disparèt non, nou pa sèvi a sa. Pa twò raz. Mwen m pa sèvi a pwen disparèt. Bon, lè yon moun gon ti pwen disparèt. Ay pwen ye? Mwen, m ap di w, mwen, m ap preche levanjil. Kote w ye, ou bezwen m nan, kote w ap fè maji a, si w vle m parèt, bon, w ap wè m parèt. E kote m ap parèt sou a, m ka parèt sou, m ka parèt 1000 kote alafwa. Men sa, sa a pa nan bagay disparèt. Mande. Mande nan tout peyi a la, kounye a la, mande. Mande pou wè nan tout peyi a. Kote m poko janm konnen, m ap parèt, m ap delivre yo. Nan dòmi, m ap parèt, m ap delivre. E mwen di tout payen, nenpòt je, depi w jennen, pa pran twòp tan, paske gon lè ou pran twòp, y ap kenbe w. Men depi w jennen, al sou kont mwen. Ou pa bezwen menm konvèti menm. Depi w wè yon dyab jennen w, w ap wè dyab la sòti pou l kase kou w. Di atansyon, m konn pastè Amel wi. Epi w gentan fè retrè a wi. Depi w di w konn pastè Amel la. Nan dòmi kou je klè. Ou wè si w ka mouri konsa. M gen yon byeneme ki gen yon pwoblèm nan semèn nan. M ale m al fè yon frap pou li. M ale m al fè yon frap pou li, m di li ki prevyen, m di byeneme a li apatyen a mwen, nou pa gen dwa fè sa. Epi nan semèn nan, m al fè yon frap dans le monde invisible, m frape, m frape, m frape, m frape. Lè m fin frape, epi m priye avèk li, epi m di l al kouche, epi m di l nan menm semèn nan m dòmi, li gade l wè yon moun parèt devan l. Li di, nou menm menm fò n konn padone tou wi. Nou pa janm konn padone. Ou konprann? E di byenneme a, fò n konn padone tou. Si m di w m ap met dèy dans le monde invisible, m depi w anmè an 2 mwa m ap met dèy. Ou kontan deja, ou kontan non? M ap met dèy. Sa se sa Jezi ban nou. Epi nou pa fè komès avè l. M ta renmen w konprann. À Jésus seul soit.